Nou bokou mande mwen videyo sa, mwen di non, fòk mwen pote l, m pa ka pa pote l. 5 konpòteman fanm ki sou fè fwaye an genyen. Fanm ki sou fè fwaye a gen 5 konpòteman. Premye konpòteman, w ap wè fanm sa tout sa l ap jere, l jere l an matirite. Ou p ap janm wè l ap ekspoze vi prive li, afè fwaye li sou rezo sosyal, a manman l, papa l ou frè l sè l vin antre nan fwaye li. Ou p ap janm wè yon bagay konsa. Nenpòt sa k rive a, w ap wè l ap jere l avè mari l. Sekrè. Li p ap ekspoze feblès mari l avèk pèsòn moun. Dezyèm konpòteman, w ap wè fanm ki ap fè fwaye an genyen, ou p ap janm tande nan bouch li l ap di w ke ya nèg ki pa bay lajan, pa merite fè bagay, pa merite lanmou, oubyen ke pou tande l ap di w ke mwen m pa fè tchoul gason, m pa nan al fè manje pou gason, kòrèk, non. Paske fanm ki sou fè fwaye a konnen premye bezwen yon moun se manje ke l ye. Menm jan mari l ka pran swen, li ka pran swen mari l tou, pran swen pitit li. Li pa gen pwoblèm pou l fè manje pou mari l, pou l fè manje pou pitit li. Ditou pa. Twazyèm konpòteman fanm k ap fè fwaye a genyen, li p ap tann ke se lè mari l touche lajan, mari l gen kòb, mari l touche pou l louvri pye l ba li. Non. Ni tann tou se mari l ki pou vin mande l fè bagay. Non. Paske li konnen ke l ap jere yon fwaye. E pou yon fwaye solid, pou yon fwaye fonksyone byen, fòk sèks vivan ladan l. E li ankò mye lè sèks lan se fanm k ap kòmande l, se fanm nan ki dirije l. Ben wi. Se fanm nan ki dirije l, se fanm nan k ap mennen bato a. E pou rezon sa, afè ke w ap kite se nèg la k ap vin mande w fè bagay tout tan, ou p ap fè fwaye. Afè pou kite, si pa gen kòb, ou pa sou fè bagay, ou pa kwè dèk, oubyen w ap fè yon mwa ou pa fè bagay, ou pa sou fè fwaye cheri. Paske menm lè ke ou ta yon moun ke planin retire libido, fòk ou di planin nan ke ya, m gon nèg pou m nouri. Paske moun nan, nèg lan pa nouri sèlman ak diri, ak manje. Gade byen, yon nèg k ap fè bagay tout tan, lè li avèk yon nèg ki anba redi pou fè bagay, ou wè, menm si l ap manje la, ou wè zo kou l soti. Paske depi ou wè gason soufri pou bouboun, ou gentan remake sa. Men depi ou wè kèk gason kontan la jwenn ti bouboun li, li tou wè sa. Ah wi. Así ke, kontwole sa. M pa konn sou ki nimewo m ye. Katriyèm bagay, fanm k ap fè fwaye a. Ou p ap janm wè ke l genyen, se yon fanm ki pale anpil pou tout bagay, ki fè cho lakay li tout tan. Non. W ap wè lakay li la, w ap wè toujou gen ti anbyans. Swa yo ap kreye yon moman womans, yon moman de kalite, yo nan televizyon ansanm, l ap vole sou mari l, fè ti chita sou mari l, fè zong mari l, tou sa. Menm jan tou, w ap wè nèg lan tou, w ap wè l fè manje ansanm avèk li, tou sa. Paske len rale lòt. W ap toujou wè sa. Ou wè fanm nan fè mari l ti sipriz, achte ti chosèt pou mari l, ti chemizè, boksè, tou sa. Ou wè fanm nan, li gon fason ke l ap moutre ke santiman l. Paske, di yon moun ke w renmen, se a 30 pousan l fè enpak sou moun. Non, 70 pousan se aksyon ke l ye. Jan w trete moun sa, jan w pale ansanm avèk li, sajès ou avèk moun sa, jan w konprann li, tou sa. Se sa. Senkyèm bagay lan, w ap wè fanm sa l toujou ap priye pou mari l reyisi. Toujou ap priye pou Bondye pwoteje mari l, toujou ap priye tou sa pou Bondye pèmèt ke tout bagay ale byen, tou sa. Epi w ap wè l gen anpil respè pou mari l. Afè w wè fi an soti la, ben, li just ap antre di, ya m te al tèl kote, m te al tèl kote. Pa gen moun ki konnen kote l ale. Moun nan gen mari l fè yon jounen nan yon pisin, li fè yon jounen a makrèl li, san mari l pa konnen si l t ap soti ou pa, li lage timoun yo yon kote l al pwomennen. Non. E w ap wè fanm sa yo souvan di yo ke yo ti sina, yo ret ak gason. W ap wè moun nan just an foute l paske li konnen l ap viv avèk yon moun. De sa, l ap goumen pou resipwosite an. Li kontwole sa l ap di nèg li, li pa ekspoze feblès nèg li, l ap priye pou nèg li reyisi, l ap bakòp nèg li, l ap epole nèg li, l ap konplimante nèg li, l ap voye je sou nèg li, jan nèg li ap soti, jan nèg li ap antre, tou sa. W ap wè tou li jalouz anpil tou, li posesif anpil tou, l ap gade pou l wè ke, ya, kòman w fè telefòn ou chaje kle, fòk m di w sa. Ben wi, kòman w fè telefòn ou chaje kle, paske l pè pèdi w. Li gon sèl nèg, li vè, nèg li, gen sèl li menm tou. Men tou sa ladan. Kidonk, fanm k ap fè fwaye, se jis konsa ke l konpòte l. L ap pwoteje menm chen lakay li. Konsa, si w gen yon fanm nan men w ki konsa, goumen pou fè kè l kontan. Bat pou pa kreye espas. Paske depi gen espas, espas yo ap gen bezwen konble. Se jis yon bagay konsa ke l ye. Pwoteje moun ou renmen. Pwoteje moun ou bezwen. Pwoteje moun ki bon pou ou. Pwoteje moun ou wè ki vle viv ansanm avèk ou. Epole l, soutni l, la pou li, trete l byen. Se sa. Pataje videyo a souple.